Feyton sa tèlman bon mesye. M santi se dekrase yap dekrase lestomak mwen. On nèg ki pa bwè ji nan chalè. Bagay la rete ap, depi dat map bwè m santi on amoni kap desann anndan lestomak mwen. Li poko depase nan dòmi, konsa li te nan dòmi la menm. Alò m bwè lontan. Talè te rele m nan telefòn, lè konsa di w pre a la, li ka di w pre a la vini. Ka di w pre a. Li pa rive, m pa konn sa l ap tann. No, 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 no. Ah, m ta konn li dòmi. Ou mèt antre, wi. Ou mèt antre, ou mèt antre. Bon nouvèl la. Ouch. Bon, kòman lavi a, kòman bagay yo ye? Oh. Gwo fal. A chak gou mwen bay moun yon non. E pa non ye. Verite a fò di. An pa wè fal mwen tèlman. Sak fal la menm? Èske vant la ou biskèt la? M pap ba w manti depi maten m pa pran anyen. Se pa wè yo pa vin la pou nou mwen bay vye blag nou monchè. Ah bon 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 ou pa ou gen defwa mwen m okipe bon lè m vini pou n bay blag bon ou pa janm disponib gen defwa lè nou kòmanse bay blag la pi konn bon. Mwen m konn pa disponib mwen. Mwen m toujou la. Depi wè m pa gen anyen menm dlo m pa bwè depi maten m oblije chita lakay la la m pa. Apa yo di a m la. N ap kontinye bay blag. Monchè, esplike m yon istwa ki te pase nan lavi w mwen m ap esplike w yon istwa. Monchè, mwen menm, pou byen di w, istwa pa m mwen menm, sa k te plis ban m pwoblèm, se afè cheve a. A ki afè cheve? Afè cheve pou moun t ap, kòman, bon, bon kote yo k t ap esplike m sa, mwen bliye non bagay sa. Enben, istwa sa m bezwen rakonte w menm. Yo k t ap di l. Monchè, mwen gen yon bagay ki pase m. Kisa menm? Li gen yon bagay ki pase m, m pa kwè y ap janm pase m ankò. Monchè, yo vin a yon bagay yo rele kolema. Kouman yo te rele bagay sa? Non, kolema viris. Nou menm sa te yòt jodi. Kote nou pran tan pou n al pale bagay? M tande, m tande, kolema viris. Monchè, yo rele m, m gon moun nan travay, moun nan rele m, li di m konsa, yo di konsa. N ap jwenn yon cheve nan labib pou nou bouyi. Nèg. Mwen, mwen te gen yon vye bib lakay la. M pa konn depi ki lè. Non, sa di m ap di w. M te gen yon vye bib lakay la, m pa konn depi ki lè nèg. Talè. M pa konn depi ki lè kèk moun t ap mal pase yon grenn cheve te tonbe ladan li. M bouyi cheve m nèg la. Ti gason m mete yon sèl nan bagay la. M te gen yon lòt nonm avè m. Lè m fin bouyi grenn cheve a, m pa wè l ankò. Li fonn. Nèg la di m konsa li gen bon sèl. Sa touye m nèt la. Tande! Lè m fin bwè li. Ti gason, lè li pral jou. Kounye a la, lè li rive yon dat, m tande yo rele li konsa, tout moun ki bwè, plim ap pouse nan yo tankou kochon. Hey! Oh! Lè m gade m wè yo voye m. Ou pa t wè yon plim te pouse nan do? Se pa li menm tou. Se plim sa ki pouse nan do la. Jou sa moun, se pa plim. Se sa k te ba pwoblèm nan monchè. Se pa plim. Plim sa pa t gentan pouse frè. Se pa, li pa t pouse. Jou sa m fè nwit la m pa ka dòmi, chak m fè sa m rale dra mwen sou tèt mwen, m gentan leve kou m fon ti dòmi, m leve m ap gade machwè m pou m wè si plim plim pa pouse. Tout kò w gentan gen ba. Oh m gentan gen. M pa ka sipòte, chak m fon ti kouche pou m dòmi, m leve m ap gade kò m pou m wè si plim yo pa gentan pouse paske yo gen yon makak yo di tout moun ki pran grenn plim yo, yo konsa yo prale. Kou m fon ti dòmi, m leve m gad kò m pou m wè si plim pa leve nan kò m. Enben depi lè sa mwen menm, pa gen anyen k ka detounen lespri m ankò non. Pa gen anyen. E si se plim mwen wè sa pa pwoblèm pou te gen plim. Ah ou pa moun sa yo lè ou toujou bezwen plim tout kò yo plen plim. Ah bon, yon moun ki toujou bezwen tout bò machwè, sa pa bon. Bon gad kò w pa gen plim sou li. Ou pa renmen plim non menm? M pa tèlman renmen depi w wè m pa t pase nan kou sa. Men sa w pote menm, m pa, ou mèt ale, m pa.